Medam, mesye, byenvni sou platfòm Haiti TV, jodi 14 out 2026. Misyon nou se fòme e enfòme sou platfòm sa pou nou di tout sa k ap pase atravè lemonn. E nou gen konfrè nou ki sou plas ki ap pote pou nou plis presizyon de tranbleman de tè ki pase jodi a nan peyi Endonezi. Ekoute, medam, mesye. Yon gwo tranbleman de tè fenk frape peyi Endonezi ki lakoz lanmò plizyè moun e dega yo vrèman anpil. Sa pase egzakteman jodi 14 out lan, alòske li se 15 out pou yo, pandan ke tout moun ap mennen zafè yo, tè a ki kòmanse tranble, ebyen li pase a yon echèl de 7.7, alòske li te frape Venezuela 7.2, 7.4, ni Kolonbi tou, ebyen li pase 7.7 ki vrèman wo pou Endonezi. Li pase nan yon rejyon ki rele Flores nan zòn lès nan Endonezi, tè a ki tranble anba lanmè a, anviwon 68 kilomèt nan nòdwès nan vil Enn, ebyen nan yon pwofondè apreprè 10 kilomèt. Fòs sekous lan ki lakoz gwo dega nan peyi an, plizyè moun malerezman pèdi lavi yo e nou konnen kòman ke bagay sa enkyetan sitou lè w ap gade kantite lòt peyi ki frape e kantite moun ki mouri deja nan sèlman Venezuela se anviwon 6000 moun ki pèdi lavi yo. Nan Kolonbi, plis pase 200 moun pèdi lavi yo, ebyen jan ke pwofèt Simon te di, se tout mond lan kap gen pou frape, ta sanble ke reyèlman tout mond lan ap pran frap pa yo. Dayè, plizyè peyi deja frape nan kesyon tranbleman de tè sila a, gen Filipin ki pran deja, Japon pran, gen Kolonbi, Venezuela, etc. Alòske ekspè sismik yo deja avèti Sendomeng, Ayiti gen gwo menas sou li, antouka bagay sa vrèman bay kè. Mèsi ankò lòt fwa, se te Haiti TV pou vous informer de tout sa k ap pase atravè lemond. N ap rankontre nan lòt videyo. Kontinye pataje pou nou, abòne pou kapab rete plis enfòme.